poze yon gwo aksyon an Ayiti. E aksyon sa a, l ap gen repèkisyon sou ou, sou mwen, sou tout peyi a. Ki aksyon l ap ye? Nan videyo sa a, m pral eksplike w. Men gen yon bagay ki trè trè enpòtan tou, ou konnen, Etazini toujou gen enfliyans sou prèske tout peyi nan mond lan, prensipalman peyi tankou Ayiti, peyi kote sistèm nan ekstrèmeman fèb, peyi ki depann prèske totalman de Lèzetazini, peyi ki toujou ap pran dikte nan men Lèzetazini, peyi tou nou menm nou toujou di se Etazini ki deside tout sa k ap fèt ann Ayiti. Kiyès ki pou prezidan, kiyès ki pou pale, kiyès ki gen dwa fè kèk aksyon. Se moun sa yo ki gen manèt la, se yo ki deside kisa e ki lè y ap fè l nan peyi papa Desalin nan. Antouka, m pral eksplike w kisa ki ap diskite la a, kisa k ap maniganse avèk kesyon Joe Biden pou Ayiti. E gon lòt bò, anviwon 110 konpatriyòt ayisyen retounen ann Ayiti paske gad kot ameriken arete yo sou lanmè paske yo t ap tente rantre Ozetazini ilegalman. Ou konnen trè byen lakay Tonton Sam, se la dlo a koule pi fre e se la tout moun anvi al pawaze, se la tout moun anvi al fon parèt pou y al goute dlo sa a k ap koule pi fre a. Konnen ann Ayiti, bagay la pa bon ditou, lè yon moun jwenn posiblite pou l al Etazini, m garanti w, li mèt se pou l mouri, men l ap tante rive kanmenm. Kòman moun sa yo fè retounen ann Ayiti? Pa ki mwayen yo te pase pou yo rive Lèzetazini ilegal? Kòman sa ye? Rete la, m pral eksplike w nan videyo sa a. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye abòne. Wi, mèsi. E ak tout kè. Pa bliye Keso Store abiye m, men mwen, se Keso Store. Bon, gon bagay ki enpòtan m vle di w nan videyo sa. Petèt, gen bagay ou pa janm pran ti tan pou imajine l, kisa mond sa li gen ladan l. Ou pa pran tan pou imajine w kòman ou menm ou ka ap soufri epi gon lòt moun k ap rejwi nan soufrans ou. Hum! Bon, m eksplike w. E mwen k ap di w. Nan kòmansman videyo a, ou tande m di w Joe Biden pral fè yon gwo aksyon ann Ayiti, pa vre? Hum! W ap poze tèt ou kesyon, kisa k pral fèt? Hum! Ebyen, tande byen. Ou pral sezi, wi. O wi! Anben, gen 3 kongrèsmann ameriken, congressmen, yo menm ki deside, yo di, yo pral mande Joe Biden pou Joe Biden sipòte yon tranzisyon ann Ayiti. Ou tande koze? Jiska prezan pa gen pwoblèm non. Si tranzisyon sa a, lè yo mete l, y ap bay tout apui nesesè, y ap ede nou avanse paske ou konnen trè byen nou se peyi ki pi pòv nan rejyon an, pi sal, e kesyon ensekirite a ou konnen deja l ap vale tèren. E moun sa yo si yo te vle ede nou yo t ap ede nou wi. O wi! Moun sa yo si yo te vle, yo t ap ede nou. Yo gen manèt tout sa k ap fèt ann Ayiti, ikonpri ensekirite a. Yo te ka ede nou. Men yo pa twò vle non. Humm. Yo pa vle. Mentnan, ann swiv byen. 3 congressmen, congressman, congress, m pa konnen kòman yo rele yo a. Gen youn ki rele Andy Levin ou Leven. Misye se manm komisyon dè zafè etranjè nan chanm reprezantan. Gen yon Gregory Meeks, li menm li se nouvo prezidan komisyon dè zafè etranjè nan chanm dè reprezantan. On lòt bò, gen Albio li menm ki se prezidan sou komisyon pou emisfè oksidantal nan kesyon sekirite sivil ak komès, toujou nan chanm reprezantan. 3 nèg sa yo met ansanm pou yo fè kisa? Yo di yo pral mande ou ankò enfliyanse Prezidan Joe Biden pou wè kòman li ta ka sipòte yon tranzisyon an Ayiti. Bon, valè pwoblèm ou wè n gen la an Ayiti, ou panse nesesite nou se yon gouvènman tranzisyon? Mwen m pa Lavalas, m pa Konvèjans, m pa Tonton Makout, m pa Tèt Kale, m pa ni youn ni lòt. M se Kesnel Dorlean. Men m pa egare la m ye. M wè sa k ap pase yo. Menm jan avè w, m temwen de yon peyi k ap depafini. M temwen de yon peyi kote bandi se yo k sèl kòk chante. M temwen tou de yon peyi ki tou prè Lèzetazini, men k ap soufri nan kondisyon pa gen pèsonn gouvènman ki janm monte Ozetazini ki pou di, Hey! Ayiti pa ka konsa. Fò n fè yon bagay pou li. Nou poko janm jwenn sa. Men nou jwenn 3 nèg, m pa konnen si yo byen manje, afè yo fin regle, yo oze di yo pral fè Joe Biden sipòte yon gouvènman tranzisyon. Bon, m konprann ke yo di gouvènman Jovenel Moïse lan, l ap pran yon liy otoritè. Ou konnen trè byen, Lèzetazini te rele anmwe yo pa dakò avèk kesyon ajans entèlijans Jovenel Moïse te vle mete a. Bagay sa a, ou konnen, depi Ameriken di l pa dakò, y ap nèke la a, yo kase yon fèy kou pou sa. Men lè 3 nèg kanpe yo di yo pral pote yon gouvènman tranzisyon ban nou, sa ou konnen l gen repèkisyon sou tout sa k ap pase nan kesyon politik peyi Dayiti. Ou konnen, peyi Dayiti, si l pa stab politikman, ou konn sa k fè sa. Se yon kesyon de gouvènman opozisyon. Opozisyon ap goumen ak gouvènman, yo bliye pèp la, yo pran pòz se yo k pi renmen pèp la, e la a peyi a toujou enstab. Antouka, m pa konn sa k nan tèt nèg sa yo. Men èske ou menm, ou ta vle nou genyen yon gouvènman tranzisyon? Pa gen pwoblèm, se opinyon w, men mwen menm pèsonèlman m santi ke nou pa gen pwoblèm gouvènman. Dat n ap pase li. Nou pase gouvènman tankou jan fanm ap chanje kilòt oubyen jan gason ap chanje boksè. Chak jou n ap pase gouvènman. Anyen pa chanje. Nou gen k fè 3 mwa, 4 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, nou pa janm p ap chanje gouvènman. Lèzetazini li menm, mesye sa yo, yo konnen sa trè byen. Lèzetazini pa janm anvi rive nan yon nivo kesyon tranzisyon. Amwenske prezidan an ta mouri oubyen ta gen yon bagay grav ki ta rive. Paske yo konnen lè yon peyi rive nan nivo sa a, ou rive nan yon nivo denstabilite total. E sa a, li pa fasil pou bay rezilta. Antouka, n ap tann pou n wè vrèman kisa k pral fèt, kisa y ap di, men sa k enpòtan, garanti w, Lèzetazini se yo ki gen kontwòl la. Si yo di y ap fè l, yo ka fè l. On lòt bò, 110 Ayisyen sa yo yo menm, malerezman, yo retounen pa bò lakay paske yo t ap tante al chèche lavi kay Tonton Sam, yo t ap tante al bwè nan dlo k koule pi fre a. Men malerezman, gad kot ameriken arete epi pimpe tounen ann Ayiti. Se yon sitiyasyon ki grav pou n wè kòman frè n ak sè nou yo, yo pa pè riske vi yo, yo pa pè mouri pou yo ka al chèche lavi paske lakay pa bon. Hey! Si w gen pou ale Etazini pa bato, malgre m konn gen anpil moun ki Etazini se pa mwayen sa yo ale, men de nos jours kite m di w bagay la vin ekstrèmeman difisil. Si w gen pou ale, reflechi anvan. Paske l pa fasil. Kèlkeswa fason an, ou gen tout chans pou yo arete w e voye w tounen ann Ayiti. Lè w rive, OIM ak ONM avèk Leta ayisyen ap fè yon jan la a, yo ba w ti monnen mezi pou w pran taksi pou w al lakay ou. E m konnen byen vwayaj sa yo, yo koute kòb. Ou gen yon moun ki pran konbyen mil dola nan men w, malerezman ou menm ou lage 2 bra balanse. Donk nan sans sa a, li trè trè enpòtan pou w reflechi anvan menm w al pote tèt ou ale pou moun fè kòb sou ou oubyen pou w al mouri nan lanmè. M konn bagay la pa bon pa bò lakay. Wè, m konn bagay la di anpil. M pa vin kondane w paske w te pran bato pou w al kay Tonton Sam. Se nòmal. Ou pa ka ret mouri, w al chèche kot bagay la miyò. Men sof ke m gen pou m di w, reflechi anvan w ale paske rive a pa fasil. Anba pa bon vre. Non, moun ap soufri, moun ap mouri. E ou wè moun sa yo vre se moun ki te gen nesesite pou yo te pati. Men malerezman, yo pa rive. Antouka, sa byen fè nou mal pou nou wè kòman frè nou yo ak sè nou yo oblije ap pati kite peyi a. E nou menm nou enpwisan. Nou pratikman pa ka fè anyen pou sa, pou n anpeche sa vre. Pa gen Leta, gouvènman, peyi pòv, tout bagay anyen p ap mache, rakèt tout kote, koripsyon, fè pa gen kòb pou regle anyen, lè gon kòb ki pou fè yon wout, ou tande l te fè yon bò, l fè yon bò, chak moun pran pa yo. Donk, nou toujou gon pèp, li menm, k ap soufri de jou an jou. Mwen renmen w anpil, mwen rele Kesnel Dorlean. Pandan m ap raple w, se Kesson Store ki abiye m, ki fè m byen fre. Anba sa pa wouj non. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.